Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan nouvo videyo pou jodi a. Bonjou ankò epi bonswa ankò. Mwen espere ke nou byen, pou mwen menm m pa tèlman anfòm, ok? So, nan videyo jodi a, m ap di nou pa bliye abòne, pataje, like, and kite yon bèl ti kòmantè pou mwen pou ka fè kè m kontan, ok? So, sa se mwen menm, jodi a se yon ti videyo kote m pral eksplike nou sa ki te pase mwen menm avèk Gabriel avanyè, polis manke arete nou, epi avèk yon ti morning routine, tou piti, tou piti, tou piti. Ok guys, sa se mwen menm avèk Bella ki kouche la, papa l te gentan al travay a 3 zè di maten. Sa se mwen menm avè l sèlman ki sou kabann nan la. M fatige anpil guys. So, story time ke nou pral tande a, mete yon emoji pou n pa wè figi m, paske m pa t santi m byen nan moman sa lè polis te kanpe nou. Ok, m te pè anpil, se premye fwa sa te rive nou, so m mete emoji pou nou pa t wè figi m. Nou p ap wè figi polis la tou, ok? So sa se mwen menm ki pral soti nan chanm nan la pou m al fè kèk bagay m te kòmanse fè yè swa. Pou m al fè kèk bagay m te kòmanse fè yè swa. Men gwosè vant mwen. Manman! Men ni, men vant lan. Yeah, sa se mwen menm. Yeah, m te lave veso yè swa, kounye a m ap ranje veso yo nan plas yo. Epi m fè sa byen vit. M fè videyo a kouri byen vit. Paske sa pa t yon bagay pou konprann. Sa se sa m te fè. Yeah. Ok guys, so, eksperyans sa se premye fwa mwen menm avèk Gabriel te eksperyanse l. Sa se mwen menm k ap jete fatra, epi cheri a pral vin pran fatra pou l jete pou madanm nan, ou konprann? Bon ti mari m gen. Never mind guys, ok? So, la m ap mete yon lòt sachè nan fatra, epi mete gode. Gode sa Gabriel tèlman renmen l. Sa se mwen ki antre nan douch la pou m vin bwose dan m, lave figi m, an atandan. Ou konprann? So guys, kounye a m ap mete bone sa nan tèt mwen paske gen anpil moun ki te di m detrese tèt mwen, detrese tèt mwen, detrese tèt mwen, m resi detrese tèt mwen yè oswa, so m t ap met bone a, ok? Tande voice sa. Hello? Hello. Can I see your license, insurance, registration, please? Yeah. Where are you heading to today? I'm heading back home to Brooklyn. Okay. Is it about the tags? They already pulled me over for them. No, it's about you coming to town too fast. Oh, alrighty. Yeah, the speed limit there is 40. You're up to 54. Oh, really? Coming into town, yeah. Oh, alrighty. Insurance for Your you. tags, you got an appointment for your tags to be renewed or something? They just said they were sending them in the mail and I haven't got them yet. Yeah, sometimes they're slow. Yeah. Your insurance is up to date, that's important. Yeah. So Everything. they're gonna send you the new tags? Oh, yeah, they said So they you've would. already done all the paperwork online then? Yeah. Ok, sa e mwen k ap fè makak. M sot mete ti videyo. Gen plis videyo wi, but m pa t vle mete pou videyo a pa twò long. So sa e mwen k ap fè makak nan douch la la, m pral bwose dan m, m t ap danse. M pral bwose dan m, lave figi m pou m ka al kontinye fè bagay mwen. So, polisye sa, pou m byen di nou, li te vrèman nice, li pa t ba Gabriel tikè, li just pull nou over, paske kote nou t ap pase a, Gabriel te sipoze ale 45, men Gabriel t ap prale 54. But Gabriel pa t remake sa, li pa t remake sa, ok? So, li pull nou over, Gabriel te pè, paske se premye fwa yo pull nou over, nou pa t konn poukisa. And then, te di, ok, m ap pataje sa avèk nou. Nou wè tèt mwen? Tèt la sanble yon tèt moun fou. Kounye a la nou konnen. Makomè nou gripe, makomè nou gwo vant pou yon dezyèm fwa ankò, makomè nou gen yon dan fè mal, makomè nou pral pran medikaman. Sa se Panadol m ap pran. Sa doktè ba ou pou bebe a. Apre sa, siwo kijòn abriko a, se siwo pou grip. Apre sa, de medikaman yo m ap pran. Toujou, toujou doktè ki ban mwen yo. Ok, m pa pran anyen, doktè pa konnen m ap pran. Tout sa m pran yo, doktè konnen m ap pran yo. M oblije pran yo, ou konprann? Kounye a sa se ti princess la ki ap dòmi. Gade men l pou wè. E konsa moun dòmi. L ap dòmi, epi li frekan wi. L ap dòmi, epi l ap dòmi, l ap pale, l ap dòmi, l ap pale. L ap fè yon bri anndan gòj li. M pa konnen. L ap fè yon bri anndan gòj li. Men princess la wi, guys. So, m te eseye fè cheve l depi avan yè, m sezi m wè yo kenbe, kon m pral fè yo plis avèk elastik. So yeah, Bella te resi leve, kounye a m pral fè manje pou li. M pral ba l yon ti pancake oubyen waffle. Epi mwen menm la, m t ap manje yon ti pen avèk fig. Pen avèk fig sa pral touye m nèt. Sa e li k fè m, e li k pral koz m pa fin fè videyo a. Pen ak fig sa pral touye m. Sa se Bella k ap manje yon ti waffle. Li pa t vle hotdog la. M fè m mete hotdog la anndan air fryer a pou li, li pa manje l. Li pa vle, li fè m retire l. Se waffle a li te vle, se waffle a mwen ba li pou l manje. Ok. Li pa t menm fin manje l menm. Li pa t menm fin manje l. Sa se mwen menm k ap, sa yo se rad m te lave yè swa. M pa t gen tan pou m fin bagay yo. Kounye a m t ap bagay yo. Vit, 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 vit. Men gwosè vant mwen. Guys, m di n pa okipe n de mwen, ok? Pa okipe nou de mwen. Mayo sa k sou mwen la, yè swa m tèlman frèt, m oblije pran l pou m mete l sou mwen. Yè swa m ap dòmi, m leve, fredi a frèt nan kò m. M oblije mete l sou mwen pou mwen. Li fè bon nan lajounen, men lèswa li fè ti jan frèt. M pa konn si se sèl pou mwen non, men lèswa li fè ti jan frèt. Ok, so, m fin bagay rad yo la, se la. M sot manje yon So, okay. Yes. There's towels here in the closet. Yo anba nèt, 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 nèt. The clean towels. Yeah. Okay. Can I have a kissy? Oh, yes. Where's Bella, baby? She's in the closet. No. Yeah. Tearing apart your stuff. M sot manje yon bagay ki deranje m. M pa konnen, m vin kouche. M manje yon bannann, yon fig, yon pen, paske m pa t vle fè ze, m te manje ze yè. M gen bacon, m pa vle fè bacon. M manje yon pen, m pa vle bwè kafe, paske gen anpil moun ki di m kafe pa bon pou mwen. E m manje yon fig, yon pen. Apre sa, mwen manje yon, m ap di nou, yon waffle. I don't know if, m pa konnen si se konsa yo di waffle, yes. Li similè avèk pancake. M manje youn paske m te fè pou Bella avèk sosis. Hotdog? Pa hot, pa, nou konnen ti bagay timoun yo. M t ap fè pou Bella kòm breakfast, pou Bella te ka manje ak siwo. Kounye a m fè youn pou mwen tou, kounye a m manje l. E twa sa m manje depi lè m leve a, avèk m bwè medikaman. M pa konn sa k deranje m, men li deranje m. Li deranje m, vrèman deranje m. Si m konnen yo t ap deranje m, m pa t ap manje l. M leve ak tout, m leve ak tout, mwen leve avèk tout enèji m pou m fè videyo a. Pou wè m bay la mal manje a gate lespri m. M pa renmen sa vre non. M pa renmen sa non. Bay la mal manje a li gate. E vre. Kouri m kouri vin kouche la wi. Kouri m kouri vin kouche. M pa konn si m ap kontinye oubyen si m ap kanpe videyo a men li vrèman deranje m. Ou konnen Bella al nan bagay timoun nan nan klozèt la guys. Bon gad si m ka montre nou. Nou wè? Nou wè nou wè rad panye rad sa? Nou pa bezwen pale pou li non. Panye rad ou wè Bella kanpe kanpe ladan l lan, se panye rad sal Bella. Nou panye ki bò kote Bella, sa ki chaje a ki gen de bagay bwa sou li a, kòmsi kouvèti panye an bwa yo. Sa se, sa se, m ap di nou wi, sa se rad, nouvo rad nou achte pou m poko lave yo. Ho! Pou bebe a. Sa se rad m achte pou Steph, blanket, anpil bagay. M poko lave yo, m pral lave yo jodi a. Nou wè jan maten m ap pase, guys. Nou wè, ban m zoom li pou nou. Èske nou wè? Isabella, what are you doing? No, get down. Get down. Yes. Li di m non, wi. Get down, baby. Baby. Mama. Get down, my love. Men al nan diaper, wi. Men. Ale tande, guys, m pa kapab ankò. Men ni. M ale, guys, m pa kapab ankò. Bella ap touye m.